Bonjou mesye Senval, kòman w ye? Nou espere ke w anfòm. Anfèt, nou nan zòn nan la, nou te di fòk nou pase poze w kèlke kesyon, paske ou pale de refè legliz, de legliz primitiv. Gen anpil moun ki ta renmen konnen, ki ta renmen konprann legliz primitiv, paske gen anpil moun ki pa konprann sa. Ah bon, mèsi, mèsi bokou pou sèt bèl kesyon, paske y a souvan moun yo konn tande yon bagay, dèfwa, y a dèfwa yo pa anseye yo sa, yo pa konnen c'est quoi l'église primitive. Legliz primitiv, fòk mwen di yo mèsi, ankò m ap di, m ap salye telespektatè yo, tout moun k ap gade nou la, brèf, se yon privilèj pou mwen, une fois de plus. E legliz primitiv, kisa legliz primitiv? Legliz primitiv vini an lan 40 apre Jezikri monte nan syèl. Disip Jezikri yo, n ap fè rapèl la avèk Pyè, Jan Batis e ot, yo kreye legliz primitiv, ki tradui egzakteman la vie de Jésus-Christ sur la terre, sa ke Dye Toupisan te bay Jezikri kòm misyon pou l te fè sou latè. Legliz primitiv se yon legliz ki koupe lawout avèk tout atoufè. Legliz ki koupe lawout avèk tout magouyè. Paske l gen yon selebrasyon trè pwòp a li menm. Yon selebrasyon de sòt kote ou kapab an kontak dirèk avèk le Dieu Tout-Puissant. E fòk mwen di moun yo, anpil fwa ou di w ap sèvi Bondye. E kote w ap sèvi a, kote w ap fonksyone a. Wi, paske se yon nyans ki separe sa Bondye ap fè avèk sa Satan ap fè. Paske se kopi de Dieu Tout-Puissant li ye, se kopi a li ye. L ap difisil pou konprann sa, paske se kopi a li ye. Lè w wè, lè w gen yon kopi yon bagay nan men w, li pa fasil pou konprann nyans lan. Lè w al lekòl, yo fè kopi nòt la pou ou. Ou konn leson an tou. Wi! Timoun, lòt timoun yo konn leson, ou konn leson an de mèm. Ou se yon moun ke li ba w non, oke, e non pa m se Forné Saint-Val, e non m ki sòti de la part de Dieu Tout-Puissant, e li mande m pou m fè travay sa a, dakò? Se travay sa a li mande m pou m fè sou latè, preche, refè legliz, yon sèl relijyon, ke tout relijyon yo, tout lidè relijye yo, tout chèf legliz yo, paske anpil relijyon, tout relijyon yo gen chèf yo. Yo gen kilt yo, yo menm yo gen chèf yo, yon moun ki dirije relijyon sa a. Mwen mande pou tout relijyon yo met ansanm, pou yo fè yon sèl relijyon, de sòt yo kapab gen yon sèl prèch ki preche nan tout limanite chak dimanch. Dakò? Pa gen magouy ladan l, pa gen devire tounen, pa gen, p ap gen, p ap gen atoufè ladan l. Lè sa a, n ap bare lawout avèk yon pakèt blofè, yon pakèt magouyè, yon pakèt atoufè. Paske twòp bagay fèt anndan legliz Kris la. Twòp magouy, twòp pale anpil. Dakò, legliz primitiv, yon sèl legliz Dye Toupisan mande pou n prepare retou Jezikri sur latè. Dakò? Se sa m t ap di. Nou dekri legliz primitiv an gwo. Men gen bagay pou n di sou li toujou. Men, se yon videyo n ap fè, nou pa vle l twò long. Legliz primitiv tradui la vie de Jésus-Christ sur la terre, exactement. Dakò? Modification de la loi ke Jezikri, ke Dye Toupisan mande pou yo retounen vè legliz primitiv kounye a la. Paske twòp demagoji, twòp magouyè, twòp kòb, twòp mafya, twòp bagay ap fèt anndan legliz. Nou, nou pa konn nan demagoji, nan kenn deblozay, nan kenn magouy, kòken, atoufè. Li pa janm nan bagay sa yo. Lè Dye Toupisan mande yon bagay, li mande yon bagay pur. Ankò, legliz primitiv tradui egzakteman la modification de la loi. Wi, yon pakèt bagay ki pou fèt. Yon pakèt bagay ki antre nan legliz. Oh, mezanmi! Tèt chaje. Konprann, konprann byen. Ini nou. Que les religions s'unissent. Dakò? Mèsi, chè telespektatè, pou ti tan ou te pran w t ap gade m.